Pou anpil moun ki Chili k ap ekri m, k ap poze m kesyon, èske si yo gen rezidans Chili an, èske yo kapab vin isit la ansanm avè l san viza? Ebyen, m ap envite w, ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade l jiska lafen, mwen pral ba w tout enfòmasyon sa yo. Ou menm tou ki potko like paj sa a, m ap envite w fè sa sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Ousner Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa a, m ap mande w yon sèvis, silvouplè, pase sou chanèl YouTube mwen an, gade kèlke videyo, abòne avèk chanèl la, e asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La nenpòt lè n lage yon videyo, videyo sa a li menm li pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede n fè travay la e Bondye p ap manke beni w pou sa. Pou kontinye avèk videyo a, wi rezidans Chili an li valab kote ou kapab vin isit la ansanm avè l san ke ou pa gen viza nan men w. Men konsa tou ou ka rive nan èpòt lan, yo retounen w bak Chili. Se konsa sistèm imigrasyon isit lan fonksyone. E pa paske rezidans Chili an li pa valab pou vin isit lan wi. Depi w gen rezidans Chili an ou kapab vin isit la ansanm avè l. Men sistèm imigrasyon isit lan nou tout konnen l deja, Se yon sistèm imigrasyon ki vrèman difisil. E lè yo voye w tounen an, pa panse se paske w ayisyen. Se pou tout nasyon yo fè l konsa. Ou mèt te brezilyen, ou mèt te chilyen, ou mèt te soti ann Ekwatè, ou mèt te soti Venezela. Pou yon senp ti kesyon ou mal reponn, la a yo kapab retounen w bak nan peyi kote ou te soti a. Ebyen, mwen menm se tout enfòmasyon ke mwen te kapab ba ou. Ou menm kounye a, si toutfwa ou deside vini, sa se ou menm k ap pran desizyon w. Si tout fwa ke ou deside vini ou byen ou pa deside vini. Men mwen esplike ou bagay la jan l ye a. Kounye a se ou k pral fè desizyon ou. Di nou tande byen sa ke mwen di an. Talè lè yon moun vin isit lan, ou pa reyisi pou pa di se mwen menm ki te ba w konsèy pou w vini sou rezidans Chili an. Mwen esplike ou bagay la jan ke l ye an. Mwen di ou wi rezidans lan li valab kote ou kapab vin isit lan ansanm avè l san ke ou pa gen viza. Men konsa tou ou kapab rive nan èpòt lan yo retounen ou bak paske sistèm imigrasyon isit lan se konsa l fonksyone. Ebyen mwen menm se tout enfòmasyon ke mwen te kapab ba ou. Ou menm kounye a si tout fwa ou deside vini, sa se ou menm k ap pran desizyon w, si tout fwa ke ou deside vini ou byen ou pa deside vini. Men mwen esplike ou bagay la jan l ye a. Kounye a se ou k pral fè desizyon w. Men si tout fwa ke ou ta enterese vini, e konsèy ke m kapab ba ou lè ou pral fè biyè w, pa fè biyè de Chili a kapital Meksik, m ap konseye ou pou fè biyè w de Chili a Cancun. Epi asire w ke ou gen yon rezèvasyon otèl nan men w, e rezèvasyon otèl la avan ou deplase, fòk ou asire w ke li konfime, epi ou gen kòb pòch ou, Epi la rive ou rive Cancun yo ka toujou panse ke se moun ki vin vizite paske Cancun se yon lye touris. E la ou kapab jwenn chans ou. M pa di w ap rive a 100 pou 100. Lè ou rive nan imigrasyon an, pa fè kè sote, menm si ou pa pale espanyòl, si yo poze ou yon kesyon ke ou pa ka, ou pa konprann li, di ke ou pa konnen, ou pa tande paske ou pa pale espanyòl, e non fason ke pou yo pa tèlman jennen ou avèk kesyon. Men pa fè kè sote. E se yon konsèy mwen pote pou ou. Ou menm kap gade videyo sa pa neglije patajel pou plis moun kapab wèl, se sèl fason w kapab ede n fè travay la. Pou moun Brezil ki tap pozem kesyon eske yo kapab vini sou rezidans Brezil la. E nan yon pwochèn videyo map vini avèk enfòmasyon sa pou ou. Pa neglije pataje videyo a pou plis moun kapab wèl, se sèl fason w kapab ede n fè travay la. Ke Bondye beniw, a la pwochèn.